Bienvenue sur la chaîne AIVRC TV, j'espère que tout va bien pour toi. En février 2022, la communauté AIVerse avait organisé une superbe visioconférence. Si nous avons bonne mémoire, le sujet d'alors était Cake Smart User, analyser parcours Cake ak BTC epi fè lajan an silans nan PancakeSwap. Et oui, c'était une très belle activité. Imagine-toi, il y avait une roue à cake où nos membres pouvaient gagner 20 cakes. C'était méga chaud. Ben, si tu veux savoir plus de détails, ne quitte pas. Dans un instant, ça s'en vient. Si se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, pa bliye ou sou AIVRC TV. AIVRC TV se pa yon senp chanèl YouTube, se tout yon pwojè kote ke nou pale w de Metaverse, Blockchain, Web 3.0, NFT, Trading, Stock Market e nou montre w kòman pou w envèsti nan tout kategori sa yo. Donk si w ta renmen gen plis detay, rete gade videyo sa jiska lafen. Nou t ap pale de PancakeSwap la, kòman fò n mete rigè nan PancakeSwap, sitou moun ki debitan yo. Si lè mache a ba, ou menm, ou pa gen mwayen nan men w, men si w kòmanse jodi a, ou di m ap sanble cake. M p ap ba w manti, menm si w rive gen 1000, 2000 cake, paske nou pa te la lè cake t ap lanse an 2020, men etandone ke se yon coin transvèsal ki gen anpil itilite, donk mwen m wè sa vo lapèn ke ou kòmanse sanble cake, paske PancakeSwap la, m santi, si toutan kriptomonè a la, m santi l ap la anpil tan, paske e gen anpil pwojè se ladan y ap pase. Axie te pase ladan, Axie rebondi. Beta te pase, Beta rebondi. On pakèt, tout gwo pwojè pase ladan, yo rebondi. Donk, e lè yo pase ladan, ou gen kèk yo fè w kado. Kounye a ou an bon entèlijan, ou al gade tout paramèt yo, ou di sa, m ap met yon bagay ladan. Epi ou gentan bon, nou fè sa deja. M fè sa deja, e Samson ka temwaye, e Tolès ka temwaye, nou fè sa deja. Lotrejou la, nou retire pwofi nan AI, nou retire pwofi nan Green Metaverse Token. Donk, se la, nou gen kèk BUSD la, kèk USDT la, kote nou stake yo nan yon pwotokòl k ap ban nou 14 pousan, 12 pousan. Epi lè mache a, e m panse yo pral kontinye monte toujou, paske mache a poko monte. Se jis yon ti bagay atipik ki fèt. Ann kontinye, paske se 4 slide sèlman, nou p ap dire. Nou wè cake la te liste sou CoinMarketCap le 9 septanm. Donk, sa pa vle di se 9 septanm li te soti non, men se 9 septanm nou twouve te liste sou CoinMarketCap a 0 sou 43. E lè n gade BTC ki soti an 2009, li potko te vo santim menm. Men jodi a, lè n ap gade bagay yo, nou wè jodi a, cake la koute 6 dola anviwon, sa vle di 6 dola ti kras, sa se sa nou wè cake la koute jodi a. Epi BTC a menm li, nou wè l anviwon, jodi a la nou wè l anviwon 41 mil, 41 mil e plis. Donk, se sa nou konstate. Donk, poukisa nou fè, nou oblije vin ak ti done sa ki jodi a la, se paske pou nou ka fè relasyon ansanm avèk pwochen slide la ke m pral montre nou la, ki se, nou wè ke ant cake versus BTC, nou wè, nou ka wè ke se de coin sa yo ki gen yon bèl pakou, konpòtman cake la, ke m rele yon abèy k ap pwodui myèl. Bitcoin nan li menm avèk yon elefan. Yon elefan, ou konnen elefan se youn nan bèt ki koute pi chè nan PancakeSwap, plizoumwen, lè mache a ba, depi nou gen cake, n ap ka degaje nou. Annatandan, n ap veye, n ap gade done, epi pou nou fè aksyon. Kounye a la, dènye slide la, kote ke m pral eksplike nou, cake la, lè w byen gade, li swiv kou Bitcoin nan. Li te soti, m kwè, an septanm. An septanm, m wè l te liste an septanm nan CoinMarketCap a 0,43. Lè debi bull run nan ap fèt, li monte ansanm avèk Bitcoin, ou wè li 56 sou an desanm, swa 28 desanm. Pandan ke Bitcoin nan li menm, li kòmanse monte a 27 mil. A 27 mil. Wè, se sa. Kounye a la, nan dezyèm paramèt la, lè nou nan 31 desanm, lè nou nan 31 desanm nan menm 2020 an, nou jwenn cake la ki deja 66 sou, epi nou jwenn Bitcoin nan ki kontinye ap monte, nan menm 31 desanm sa, 32 mil. 32 mil. Si n al gade an 2021, an 2021, jiska mentnan, se nan an montan nou ye, se pa poko gen koreksyon nan mache a. Se sa k fè pati m mete bear market price la, BMP, bear market price la, m pa mete anyen paske nou annik an mache a kontinye ap monte. Se fen 2020 pou 2021. Kounye a la, lè nou pran cake la, n ap pral gade kote cake la ap swiv, ap swiv Bitcoin, depi Bitcoin nan ap monte, l monte tou, lè Bitcoin nan ap desann, li menm tou l desann tou. Kounye a la, lè n al gade nan fevriye 2021, nou wè cake la te gentan 18 dola, eskize m, 18 dola 92, swa 18 fevriye, epi Bitcoin nan te kontinye ap monte, epi ou wè Bitcoin nan menm te kontinye ap monte, li te 57 539 anviwon dola. Sa se nan fevriye. Donk, lè nou pral kontwole nan dezyèm done m jwenn nan, nan mwa avril 2021, mache a toujou still kontinye ap grandi toujou. Nou vin wè cake la ki gentan rive 42 sou, 42 dola 59. Swa 28 avril ke m pran done sa. Epi lè nou vin gade, nou wè Bitcoin nan te deja rive nan menm mwa avril la, 61 mil dola. Donk, sa vle di cake la swiv Bitcoin nan. Kounye a la, vin gon koreksyon nan mache a. Si nou gade nan jiyè, lè n al gade an jiyè 2021 an, nou wè cake la te desann 12 dola 95. E nan menm jiyè sa, nou wè Bitcoin nan nan koreksyon sa, sa vle di mache a t ap tonbe, te fon ti tonbe, Bitcoin nan te nan 31 796. Kounye a la, m pran sèl egzanp sa, m pran kòm koreksyon ki te genyen. Epi, pou jis kounye a la, poko gen, poko vrèman gen yon sòt de remonte ekstravagan nan mache a. Mache a stagnan, sa vle di mache a kousi kousa, mache a ap demwazèl kò l, n ap siveye, n ap gade. Men, pou jounen jodi a, lè n ap konstate, nou wè cake la stab. Tanto l 5 dola, tanto l 6 dola, tankou jodi a la, l 6 dola. E ke Bitcoin nan li menm li 41 212 dola. Sa vle di, ki konklizyon ke nou, ki konklizyon ke m fè lè m ap swiv cake la? Si yon moun, pa egzanp, nou pral pale de altcoin nan, si yon moun, pa egzanp, paske yo toujou di nou konsa, ke depi coin nan deja rive wo deja, nou tout, nou pèdan. M pa konn pou nou, men pou mwen menm, m wè nou pa pèdan. Si nou pasyan, si nou itilize taktik, ou pa pèdan. Ou ka pa ka fè gwo, gwo, gwo lajan. Konsa tou ka vin fè gwo lajan si w gen taktik. Men ou pa fin pèdan. Paske poukisa? Paske coin nan gen itilite. Si coin nan pa gen itilite, pa egzanp, ann pran egzanp, ann fè yon konparezon avèk altcoin ki soti avan yè a la, ki ba moun anpil plezi. Kote ke, mwen menm, franchman, m poko mete lajan ladan, m poko mete lajan ladan, e m poko wè kote m pral mete lajan ladan. Paske, lè m al gade sou sit li, m pa konn pou tout moun, sa yo m wè a, m pa tèlman wè yo konvenk mwen, petèt m mal wè si l redesann, paske lè m ap gade lè coin nan soti konsa, sitou nan moman ke l soti a la, lè m al gade koub la, lè m gade koub la, m wè koub la fon monte, voup, apre l desann, voup. Sa vle di, li ka gen 10 PDG dèyè l, PDG yo mete yon voum kòb, yo fè l monte, apre yo fè retrè, retire kòb yo. Kounye a la, ou menm, ki an bon debitan, an bon. Ou di, oh, gad kòman te gentan rive wo. Kounye a, yo konnen anpil moun pral gentan ap mete lajan paske yo menm yo gentan mete l, yo retire l. Men yo konnen anpil moun pral mete lajan paske ou te wè l rive wo. Kounye a, lè ou pral mete lajan sa, kounye a yo menm yo pral ap fè retrè gradyèl. Yo entèlijan, yo pa pral refè tout retrè a voup. Yo pral ap fè retrè gradyèl. Kounye a, coin nan yo ka kite l vin nan yon moman ki stab. Men ou menm ki vin mete lajan, ou gen dwa poko ap wè lajan sa ou mete a. Ou gen dwa poko ap wè l. Konsa tou, sa ka rive tou, yo menm, yo serye, y al konvenk yon lòt gwoup envestisè vin mete lajan nan kwenn nan, epi ou gen dwa wè kwenn nan vin ap monte tou, ou menm tou. Antoine, m ka plase yon mo, silvouplè, aprè lò fin pale. Fon ti tann, fon ti tann, mwen menm se avi pa m m ap bay. Mwen ba w fason pou pale, ou konprann? M p ap pa, se echanj li ye tonton. Echanj, m ap pral kite w pale tonton. Wi, sa vle di, sa ka rive ke yo menm, paske m wè yo, moun yo, gwoup moun yo ki lanse app kwenn nan, m gen dwa di yon gwo bwavo pou yo, paske nan menm jounen an, li liste sou Coinbase, li liste sou Binance, li liste sou, m kwè Gate.io, m kwè li gentan liste sou Nexo tou. Donk, sa vle di gen mouvman dèyè l, sa vle di li pa pral kouri desann twòp, twòp, twòp. Men sepandan, si m pa te pran l depi nan maten, lè l te 1 dola, paske m pa te la, lè l te 1 dola a, e lè l vin gentan 39 dola, li vin desann 11 dola, e m di tèt mwen, nan m al gade, m di, a, ban m tann toujou paske m poko wè kote m prale, paske m di ban m tann toujou. M pa di sa m fè a bon, men sepandan, se sa m wè kòm lekti. Donk, m pa konnen sa nou panse, e m pral pale de lòt bagay toujou, wi, men kòm Antoine, ban m antre nan laptop la, silvouplè. M ap frape pòt la. Wè, wè, ki moun ki di ba l rantre nan laptop la, m pa konprann. Pat. M pa konprann, m pa fin konprann. Mwen vle antre nan lòt device pou m ka wè. Ou, anben, pa gen pwoblèm non, w ap pran lyen an, w ap voye l nan. M antre wi, m gentan, m ap frape nan pòt la la wi. Anben, pa gen pwoblèm. E gon mesye ki te mande yon ti pawoli wi, kot mesye a? Kòman w rele, w ap di kòman w rele, epi w ap plase mo. Ah, non pa m se Guy. Mèsi Guy, mèsi Guy, mèsi Guy. M wè lòt moun ki leve men yo tou, m pral ban nou pale. Men pou app coin nan, paske app coin nan, li gon dezyèm pop l ap fè ankò. Ah, ok, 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 ok. Paske yo pral lanse land yo a kounya. Ah, ok. Maten an tou gon NFT k soti, Snoop soti 4 mizik, yo sold out e 4000 li te ye. Sa l fè, se avèk ape lan pou achte l. Sa k rive ak ape yo, tout moun ki te gen Bored Ape yo, ape senp yo, bay chak moun sa yo prèske 11 000. Moun ki gen mitan yo te ba yo 2000 e kèk. Sa vle di moun sa yo tout, yo te tou gen token nan yo tou donk li gen ke bon pati. Ah, ok, ok, dakò. Men, Ou di jodi an, tande, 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 non, non, fon ti tann, fon ti tann. Ban m kite mesye a pale, men sepandan, m pral poze l kèk kesyon. Paske, fon ti tann, wi. Di m kòman w rele ankò pou m ka rele w nan non, paske l ap pli sa. Guy. Ok, Guy. Èske ou di yo pral bay moun 11 000, m pa konnen si se Non, yo gentan bay yo deja, se yon airdrop yo te fè pou moun ki te gen NFT Bored Ape yo. Ok, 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 Guy, ok, Guy. Guy, sa vle di la, non, sa vle di la, ok, m ap koute w. Wi, Guy, sa vle di, moun sa yo, se yon seri de moun ki te okouran de pwojè a. Tout moun te okouran si w te aktif sou Twitter, ou t ap konnen l t ap soti. Ah, ok, dakò. Ok. Sa vle di moun ki te okouran de pwojè a, moun ki te aktif sou Twitter ki te okouran de pwojè a, paske tout moun pa oblije aktif sou Twitter nan menm moman pwojè a t ap soti. Sa vle di ou menm chans pa w te gentan, ou te gentan okouran, epi ou branche, epi ou konnen ki pwojè pwojè a ye, kounye a ou gentan tire pwofi, bravo. Men, ki lòt enfòmasyon ke ou, apa de NFT, lòt bagay, ki lòt enfòmasyon ou konnen ki gen? Ou di yo pral fè land, ki lòt enfòmasyon? Non, land yo pral kòmanse vann nan fen mwa de mas lan tou. Yo pral lanse sa, se sa k pral itilite a. Yo pral kreye sa, apre sa, yo gen yon bann lòt pwojè k ap soti ankò. Yo leak, roadmap lan leak. Sekrè, roadmap sekrèt lan li deyò deja. W ap wè l sou Twitter. Kilè l deyò la? Paske mwen m t al sou sit la, m pa te wè anyen. Non, e pa sou sit la. W ap wè l sou Twitter. M ka voye, men gon moun ki t ap montre m te screenshot li. Ah, ok, ok, ok. Paske kanmenm, kanmenm si yo gon sit, fò yo mete enfòmasyon disponib. Non, paske gon roadmap sekrèt ki sòti. Paske pa bliye Bored Ape lan, se yon gwoup li ye, moun ki gen ape yo, yo gon bann privilèj. Men se nòmal pou yo gen privilèj, si yo gon bagay, yo, se yo ki nan board la, se yo k ap gen privilèj. Men sepandan, si yo monte sit la, yo ta sipoze mete tout enfòmasyon yo disponib. Bon, menm ke se pa tout enfòmasyon yo, men roadmap la, pa egzanp, lè w al nan sit la, fò m ta wè fèy de wout la, si m pa wè fèy de wout la, E se annik de twa ti tèks m wè, tèks yo pa konvenk mwen. Donk, sa se nenpòt moun ki k ap fè lèkti, lè w al sou sit bagay la, si w pa wè yon bagay ki konvenk ou, w ap di, ok, sa pa vo lapèn pou al bay, paske ou pa te nan pwojè a. Nou pa te okouran. Ou konprann sa m di w la, ou konprann? M konprann sa w vle di an, men se yon pwojè se NFT li ye, sa k vin rive, gon konpayi ki rele Yugo Labs. Alo? Wi, ou mèt pale, nou t ap tande w. Gon konpayi ki rele Yugo Labs, li pral merge, li merge tout gwo gwo NFT yo, tankou CryptoPunk, tankou Women of World. W ap wè dènye videyo yo, w ap wè tout NFT yo ladan, yo pral fè yon metaverse pou kont yo, avèk tout NFT sa yo. Se sa k fè, e pwen nan pral gen itilite l. Maten an, Snoop Dogg soti yon kat mizik, avèk chak Bored Ape li genyen yo, yo sold out. Ah ok, m dakò. Sa, kounye a la, e kounye a ou kòmanse ka konvenk mwen, e ke mwen menm, m ta renmen pou m al li yo pou tèt mwen, kounye a m pral. Men si w vle, ou ka monte sou Twitter, w ap wè Yugo Lab, w ap wè tout sa l genyen. M ka voye lyen an pou ou. Ok, lè w fini, ou mèt lage lyen an sou Club VIP Ret Branche, epi mwen menm m ap wè lyen an e ke n ap monte sou li, nou pral eksplore l. Epi s'il le faut pou nou avanse. Se konsa bagay yo ye, se echanj. Mwen m pa t gen tout enfòmasyon yo. E mwen se sou sit la m t al gade, li pa konvenk mwen e ke e ou menm ou gen tout enfòmasyon yo, ou lage l la, tout moun yo nou tande, nou menm tou nou ka al verifye pou tèt nou. Paske al verifye pou tèt nou l ap pi bon. Donk, m wè yon lòt moun ki te leve men l, se toujou Guy. Se toujou Guy, pa gen lòt moun ki leve men yo ankò. Guy, m ap di Guy yon bagay. Guy? Wi, wi. Mwen ekri w sou Team Champion, tcheke. Ben ok, m ap gade. Ok. Yeah, ok. Ok, m ap tann lòt kesyon toujou, wi, m ap tann lòt kesyon. Ou pa ban m antre nan laptop lan non, Antoine. Oh, ok, ban m gade pou m wè nan, ban m gade pou wè, tann mwen, kòman w rele? M kwè l make NN Pat. M gade nan patisipan pou m wè LL Pat. M gade nan patisipan yo pou m wè. NN Pat. NN Pak. NN Pak. Pat. P-A-T. Ok. Ou mèt fè ti tann mwen, m ap gade NN Pak pou m wè. Li gen yon bri k ap fèt la. Moun nan k ap fè bri a, silteplè. Madam, si w dekonekte, rekonekte ankò, epi l ap pa pop. Dekonekte, rekonekte ankò, paske m pa wè L, L, pa, L, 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 N, pa. M depliye, m pa. M voye link lan bay tèt li. Mwen, se sa m fè. M te sou telefòn mwen, m voye l bay tèt mwen sou email mwen, epi m al ouvri l sou computer mwen. M just kopye link lan sou computer mwen, epi mwen antre. Ah, wè, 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 m pa, L, L, Pak. M ap chèche, m ap chèche l la, m ap chèche l. Ban m ekri non an, m wè. Kòman, kòman M antre, m antre, wi. Ou antre? Ok, dakò, mèsi bokou, se trè byen. Bravo. Ok. Ok, ok. Alo? Wè, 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 se ki moun? Bonswa, se Lorvens. Nou gen yon kesyon, silvouplè. Poze kesyon. Poze kesyon. Wè, ou ta pral montre yon bagay sou PancakeSwap la, e sou kòmsi pool yo oubyen farm yo, m ta renmen konnen yo vrèman ki kote lè w mete kòb la, ou mete cake yo, yo ka ba ou airdrop lòt coin k ap soti yo. Ok, tann mwen, m pral fè sa pou ou. M pral fè sa pou ou rapid, rapid, e nou t ap rive la. E nou t ap rive la. M pral fè sa pou ou rapid, fon ti tann mwen. E ke m bezwen lòt kesyon toujou, m bezwen lòt kesyon toujou. M bezwen lòt kesyon toujou. Antoine. Wè. M ka salye tout moun. E pa egzanp, e si w ap achte cake la, èske mwen wè l sou Coinbase epi mwen wè l sou, m pa konn si l sou eToro, eskize. Èske pou w kapab e staking li, èske sou ki platfòm ou ka pran l menm? Ah, ok, il suffit. Bon, ou ka achte cake nan Binance, ou ka achte cake nenpòt kote. Il suffit ke kote ou achte l, ou ka voye l sou MetaMask ou, sou Trust Wallet ou, pou al stake li sou exchange desantralize ki se PancakeSwap. Paske PancakeSwap, li, ou ka gen otan de cake ke w ap, se, epi tou, sa k bèl nan PancakeSwap, ou ka gen 0,0001 cake, 0,0203, e kite w stake li nan nenpòt pool. Se apati de sa w gen, apati de sa y ap ba w. De tout fason, ou menm, sa w ap gen pou fè, se achte cake ou nan nenpòt platfòm ou vle, epi still voye l sou MetaMask ou, epi MetaMask ou, men il va falloir ke ou menm, ou konfigire MetaMask ou an ekosistèm Binance Smart Chain nan, epi pou l kapab rive. Ou konprann? Epi ou konekte MetaMask ou avèk PancakeSwap, epi pa gen cho non, ou pa gen. N ap fè sa pou rive. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Ou konprann? E gen yon lòt moun ki te poze yon lòt kesyon, se kòman yo kapab fè sa. Kòman ou kapab fè sa, ou kapab al sou PancakeSwap. Tann mwen pral sou PancakeSwap kounya la pou m montre nou. M pa konn si n ap swiv. Yon ti tann mwen. Ok. Ok, la. M pa konn si nou wè PancakeSwap la la. Non, fòk ou retire slice la pou stop sharing, apre sa pou retounen sharing. Ok, ok. M ap retire, m ap retire, m ap retire slide la. M ap, ok, m yon ti jan diminye l. M ap stop sharing nan, epi m ap retounen share. Mèsi ton Emmanuel. Èske se ladan mwen ye la? M panse m ladan. M pa konn si nou wè m ladan. Baton chokola. Baton chokola. Ton Emmanuel, m salye w, papa. Salye w, bon bagay. Ton Emmanuel, ou pa fè kòb nan ay la non, mèt la, ou pa fè kòb nan Green Metaverse non. Pa fè kòb vre non. Ah, mesye nou lage, mesye. Ni bon menm Kechler. Kechler ou la toujou? Mwen la m ap swiv wi mèt la. Kechler apre fò nou pale. Paske nou pale mwen la gason. Ok. E, m kwè se, kòman moun nan ki te mande m bèy PancakeSwap la, kòman ou rele menm? Lovens. Lovens. Lovens, ki kote ou branche avèk nou? Ayiti? Ayiti. Ok, monchè, bravo pou moun Ayiti yo. Konbyen moun Ayiti ki la? E te gon patnè Lagonav ki te di mi t ap la, kote l? Oh, malerezman, l genlè pa la. Ok. Mwen la, mwen la, wi. Oh, bravo pou patnè pa m. Kòman w rele? Fednel Gabriel. Fednel Gabriel, bravo patnè pa m. Pa gen pwoblèm, moun Ayiti, yon gwo salitasyon pou nou. Lakay se lakay. Trè rapidman, an nou fon pase sou platfòm PancakeSwap la, an nou gade ansanm sou ba de meni an pou nou wè diferan fonksyonalite. Si nou gade la, pri cake la pou lenstan se 4 dola 008. An nou konekte wallet nou anvan. Ok, nou, li reprezante nou diferan wallet ou kapab konekte sou sit la. Coinbase Wallet, Trust Wallet, si w ale sou More, w ap jwenn plis wallet ke ou ka konekte. Binance Wallet, epi e nou ka, nou menm nou prale sou MetaMask. N ap chwazi MetaMask, nou pral konekte MetaMask nou. MetaMask nou ouvè, nou pral siyen. Ok, n ap siyen la, n ap fè swivan. Konekte. Se bon, men adrès MetaMask nou la. Kounye a, nou pral ale sou ba de meni an. La, ou kapab, si w bezwen trade, sa vle di si w bezwen swap, fè yon echanj ant token e token. W ap ale sou trade, w ap klike sou swap. Epi, l ap ba w balans BNB w la. Epi, token nan, w ap chanje, w ap fè echanj avè l. Sa vle di token w ap swap la, w ap chwazi l la, w ap klike sou flèch la. Epi, w ap chwazi nenpòt token ke w vle swap. Pa egzanp, si w vle swap Wall Street Game, w ap ka swap li. Si w vle swap Happy Fans, w ap chwazi Apifan. Si w vle swap P4, w ap chwazi P4. Donk, nenpòt token ou vle chwazi pou swap la, w ap chwazi yo. Epi pou swap nòmal, AppCoin, Arriva, tout token ke w vle, nenpòt token ke w ta va vle swap, w ap ka swap. Si m prale nan staking fleksib la, men n prale nan pool cake la, n ap chwazi pool cake la, se pou bay plis pousantaj. E n ap prale nan detail, nan detay pou n al chwazi fleksib la dabò. Nan fleksib la, klike sou fleksib, n ap mete 50 pousan. Ok, nan fleksib la, n ap konfime, l ap ouvè MetaMask nou. Ok. Se nou pou ki ba yo aksè pou yo pran 2.4 cake la. Nou konfime. Pa bliye nan MetaMask la w ap peye frè an BNB. Fò w gen BNB nan MetaMask. Li pral mache a la. Lè yo pral ban nou enterè a la, li pral monte la. Lè enterè a pral monte, li pral monte la, men kantite nou stake la. Apre 72 è, n ap vini la pou nou vin retire cake la, paske nou p ap kite l. Apre 72 è, kòm frè a ap zewo, apre 3 jou, n ap vin unstake li. Lè sa a, w ap vini la, e men kote nou te mete yo. Donk, kòm nou pa mete anpil cake, enterè poko ka monte, men enterè a se la l pral monte. Men apre 3 jou, n ap vini la, epi n ap klike sou detail, ok. Pou nou ka unstake li, n ap klike sou siy mwens sa. Si nou vle ajoute sou li pou nou mete swa 20 cake oubyen 50 cake, lè sa l ap mache pi vit, l ap gen plis. Lè sa w ap klike sou siy plis, epi l ap ba w kote pou mete kantite a, l ap ouvè MetaMask ou, epi pou konfime, epi l ap ajoute. Men nou menm, se unstake n ap pral unstake. Apre 72 è, w ap vini la, w ap fè siy mwens, epi w ap mete, w ap fè max, paske se tout n ap retire, epi n ap konfime, epi l ap ban nou fason pou nou kapab unstake, l ap ouvè MetaMask nou pou nou kapab unstake. Kòm nou poko gen 72 è a la, se montre nou t ap montre w. Si n al unstake li, l ap pral peye, l ap pral peye frè. Donk, n ap tann li. Apre 3 jou, n ap unstake. Donk, se konsa sa ye sou PancakeSwap. Lè w al nan staking nan, ou mete yon token, yo ba w yon lòt token. Pa egzanp, ou ka mete yon token tou, yo ba w menm token nan. Ou mete yon kantite nan token nan, yo ba w menm token nan an pousantaj. Kote yo kalkile pousantaj la pa ane, enterè pa ane, APY, enterè pa ane. Pa egzanp, ann al nan pool la la. Ok, nou nan pool la la. Nou gen, m kwè genyen 5 a 6 pool ki aktif. Nou gen cake, pool cake la, w ap stake cake, epi y ap ba w cake. Ou kapab stake cake fleksib, ou kapab stake cake pandan ke ou lock li. Donk, se staking fleksib e staking verrouillé. M la tou wi. Ok, kòman w rele? Jean Mario Kwadèboukè. Kwadèboukè, long say, lakay se lakay, poze. Pa! Ok, moun yo, men PancakeSwap. Men PancakeSwap pou moun ki debitan, ki pa gen anpil lajan, ok? Paske mwen menm se pou debitan pou debitan m la. Mwen fè yon sòt de coaching kolektif avè nou. E chak 2 semèn, sa nou panse? Oubyen, menm ke m fè l chak 2 semèn, men pafwa moun nan ka, ou ka kite yon mesaj pou mwen nan sou WhatsApp, epi apre m wè l, m di w men kisa pou fè, men kisa pou fè, epi nou kapab gon jan nou jere sa. Donk, m wè anpil moun reyaji favorableman a sa, m remèsye nou. E ke Yon bèl ide. Mèsi, mèsi pou moun yo ki, tout moun ki di yo dakò, yo favorab a sa. N ap travay sou sa. Epi m pral bay cake tou, m pral bay cake la. M gen 20 cake m pral bay la. 20 cake. 20 cake paske on prêche par l'exemple. La charité bien ordonnée commence par soi-même. Pwen ba. 20 cake. 20 cake tonton pral tonbe. 20 cake pral tonbe. Ba! Mete cake nan panye m. Mete cake. Se Antoine li ye tonton. Antoine li ye tonton. 20 cake pral tonbe. Ok. Donk, ban m depliye. Sou sa ou t ap di a, Antoine. Wi. Kounye a, wi, mwen dakò 100% pou Zoom nan. E, men, tankou la, m panse nou tout ki nan gwoup sa la avè w la, m panse nou tout pa nan menm nivo, paske gen moun la ki apèn kòmanse. E si ou panse, kòm ou travay a chak moun, ou gen dwa te divize l pa gwoup. Ok. Ou konprann? Ou te divize l pa gwoup san sijesyon. M pa di e sa k ap fèt. Wi, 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 dakò, dakò, dakò. Ou konnen tèl nivo mwen menm ye pa rapò a tèl nivo a yon lòt, epi ou separe l pa gwoup, epi ou konnen chak fwa ou pral fè Zoom yo, ou di, oh, m pral wè tèl bagay, ou gentan fè mete pwen ou, ou konprann, menm jan James konn fè, li konnen tèl sijè, tèl sa l pral fè chak fwa li fè Zoom yo, epi ou ta fè l konsa. M panse sa e sa m sijere. M trè dakò avè w. Pa gen lòt moun ki gen lòt sijesyon? Bon, mwen apiye dam nan wi, sanble se pwofesè l te ye. Ben, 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 bon, ou konnen. Bravo, bravo, bravo. Sa l di a se sa. Non, sa l di a se sa, sa l di a se sa. Li fè sans, li fè sans. Li fè sans, li fè sans, li fè sans. Paske, m gentan fè coaching ansanm avèk yon pakèt moun, m gentan mezire tout moun, donk sa l di a se sa. E ke n ap fè sa, n ap fè sa. Donk, Mwen, m lwen de sa k ap pale a, e pa se nèt mwen te tonbe, lè m vin, e lè m vin jwenn nan, w ap fin pwograme tout bagay. M pa konn sa w ap pale a non. Ok, kòman w rele? M pa konnen si gen yon moun la k ka fè yon rapèl. Kòman w rele? Hakim. Oh, Hakim, Hakim ou toujou la, ou toujou avè nou. Mèsi Hakim paske w la. E nou t ap pale de, nou sot ap pale de fason ke nou pral mete nou ansanm, nou pral fè coaching ansanm avèk ou, kote ke gon bagay ki tonbe, epi ou vini, ou vini, ou nan gwoup coaching nan ansanm avèk Antoine nan kounya la, epi nou debat li ansanm, epi nou fè aksyon ansanm, paske ou ka gen enfòmasyon, ou ka poko janm ka fè aksyon, ou konprann? Donk la nou vini nou fè aksyon. Nou gen enfòmasyon, nou vini nou fè aksyon. Donk tout moun di yo dakò, epi nou pral mete yon bouton de pèyman, donk sou kont Patreon nou, epi n ap, men pou kòmanse, fò tout moun ki di yo dakò yo, apre Zoom nan, fò w ka ekri m sou WhatsApp mwen. Antoine, mwen menm nan domèn pa mwen, e m konnen konesans se pa, e inyorans koute plis kòb ke konesans. Ok. M pa konn si yon moun konn sa. E sa n ap pale a la, nou tout ki nan gwoup la la, nou ta oblije enskri jodi an la. Paske se nou menm ki enterese w pou fè l. Ou parèt avèk sijesyon an, epi nou dakò. So, lefèt ke nou dakò, n ap rann li posib. Se sa, mèsi. Bon, mèsi bokou. Mèsi bokou, mèsi bokou. Se Renald ki t ap pale. Renald, mèsi anpil. Toles, Toles, ou mèt pale. Hey, kòman nou ye, kòman nou ye? Toles ki la. Mèsi bokou. Bonjou, Toles. Nou la, nou la. Nou salye tout moun ki fè rankont sa apremidi a, se yon rankont ekstraòdinè. E mwen cancel anpil aktivite pou m ka la nan Zoom nan, paske m te vle la. Oh! Mèsi bokou, Toles, mèsi. Yeah, e nou vrèman felisite Antoine ki, toutan m konn ap swiv Antoine nan gwoup VIP a k ap pale de cake, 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 monchè, depi m follow Antoine nan, monchè, cake la se youn nan kote ou ka fè anpil revni pasif, anpil, anpil. E si anpil moun follow sa w di yo, monchè, se gwo koze. Anpil nan poul yo te bay, m antre ladan yo, m fomo ladan yo. E yo vrèman bay anpil rezilta. Mèsi bokou, mèsi, mèsi. Mwen se sa m ap chèche menm, paske si m fè yon bagay m wè m bay rezilta, m di moun sa, moun di yo bay rezilta, ebyen, sa vle di m mèt kontinye fè l. Sa vle di m mèt kontinye fè l. Epi, tout, wi, ou mèt pale, pale, pale. M ap gade nan farm nan, farm yo tou gen anpil bèl benefis ladan. Wi, paske se youn, ban m di w, se youn nan platfòm, san m pa koupe pawòl ou, se youn nan platfòm ki ba w asirans. Lè w fè farming, ou pa bezwen kwè yo ap ba w yon likidite provider pou kenbe likidite a nan men w, Kounye a lè w bezwen coin nan ou pa ka jwenn li. I gon tan ki se 72 è, depi 72 è a fin pase, epi si w vle ou retire coin ou. Yo ba w coin ou nòmalman ak tout ti benefis ou te fè a, yo ba w li, epi that's it. E m panse toutotan kripto monè la, PancakeSwap ap rete jan w wè l ye a la, e se grandi l ap grandi plis. Poukisa m sispèk sa? Se paske se yon kote ki transvèsal, tout gwo pwojè yo vin fè vitri, vin ekspoze, vin fè pwomosyon la anndan. Sa vle di yo gen moun k ap ba yo kòb. Gade, men aktyèlman la, m ap gade Biswap, Biswap se yon pwotokòl, Biswap pou tèt pa l, Biswap men BSW, men ni moun yo. Biswap, BSW pou tèt pa l, se yon swap li ye. Se yon DeFi li ye. Nou wè, men yo vin fè pwomosyon anndan PancakeSwap. Èske nou konprann moun yo? Men aktyèlman la, yo fè m gade 17, 17 Biswap yo gentan ban mwen. M mete kèk ladan, m mete yon ti kèk ladan, e yo gentan fè m kado, m mete yon ti kèk ladan, yo gentan fè m kado 11, 11 Biswap. Donk, se sa, m kwè l poko gen 2 semèn non depi yo mete l. E lè yo mete l, l ap dire yon mwa e, yon mwa, yon mwa edmi anvan yo retire pool la. Donk, se sa. E Biswap, pou tèt pa l, se yon exchange desantralize li ye, li vin fè pwomosyon anndan PancakeSwap. Gen moun k ap, gen lòt moun, ban m wè, Loudji Photograph. Wi, bonswa, bonswa tout moun. Bonswa. Pa konn si n ap tande mwen. N ap tande w, frè m. E, ok, m ap swiv nou lontan, m se yon moun ki ap veye, bon, m se yon lòt gwoup avèk, avèk lidè. M ap di Angel, m ap di Angel sa. M avèk, sou yon lòt gwoup avèk lidè Antoine. Ok, nice, nice. Ou pèdi l? Non, ou mèt pale wi, m ap tande w wi. Depi lò m pa janm pa sou gwoup la. E m kontakte misye an prive deja. E depi talè a, m tou branche la m ap swiv. Mwen, mwen gen anviwon 1 an depi ke m ap swiv kripto. E sa ki lage m nan kripto se lafyèv e Petron Pay la ki lage m nan kripto. E depi lò, m pran nenpòt 2 mwa kle M pa dòmi pou m fouye enfòmasyon, pou m konn sa k Bitcoin, pou m konnen lòt coin yo. Mwen fouye enfòmasyon tankou chen fou. E mwen kòmanse konprann nan mwad me, e kòmanse nan mwad me, m kòmanse achte kèk ti grenn. Nan swiv, nan sa k anba bouch m achte kèk ti grenn. Men m poko pran pye. Se sa. M poko pran pye. Mwen gen pi gwo, pi, pi, ou mèt pale, ou mèt pale. Pi gwo pou pi gwo pou pi gwo kòb m achte, se nan, se nan, m achte pou 300 dola, yon fwa nan, nan Shiba. Se sa. Lè m wè l moute. M ti jan pa tande misye ankò. La pral monte nou met fon ti pasyans. On 1500, on 2000 bay, lè m gade m wè plonje l ap plonje avè m. Kounye a m kòmanse, avan m wè l desann 300 kòb mwen te envesti ankò, m kòmanse mete an USDT, m achte lòt coin ke m pa t genyen, ke m pran enfòmasyon sou entènèt, m panse ki ka, ki ka gen valè a lavni. E la, m vin gen anviwon 13. Kounye a m di bon, ane sa, fò m mete lespri m klè pou ke mwen kapab swiv mache kripto a, paske si tout moun ap foure kò yo, e mache ap pran valè. Si an 2009, mwen te foure kò m, mwen te konnen kesyon Bitcoin nan, m t ap pami yon milyonè nan Bitcoin. Sa se si. Enfòmasyon rive sou mwen twò ta. Yo rive twò, twò, twò ta sou mwen. Kounye a m di, bon, pa tou lè mwayen, m ap achte liv, m ap pran dokiman, m ap swiv, m ap foure kò m nan tout gwoup ki pale de sa, epi tou m bay tèt mwen tan pou ke m aprann. Bon, sof ke pou moman, mache a bese m, m poko pare a 100 pou 100, men depi ke n ap fè yon bagay li pozitif e m ap tire. Ok, nou mèt tann li, li pral rebon aprè paske li gon ti jan zanmi an gon ti jan. Aki fizik, kòmsi si m konnen m ap bon kanmenm. M avè w Antoine, m nan men w. E, mèsi bokou. Kòman w rele ankò? Se? Luigi, depi w di Luigi. Ok, Luigi, e, ki kote w ap viv? Mwen Ayiti. Ok, Luigi, e, m ap salye tout moun Ayiti yo, une fois de plus. Luigi, ou pa bezwen enkyè, ou pa bezwen enkyè. E depi ou deja branche ansanm avèk Antoine, ou pa bezwen enkyè. N ap ba w le bra, n ap montre w kòman pou konpòte sou mache a, e ke ou p ap pou kò w, ou p ap pou kò w, ou p ap pou kò w. Sa nou ba w garanti sa, ou p ap pou kò w. I gen yon lòt moun ki leve men l ki rele Herbie. Herbie. Herbie, bonswa tout moun. Wi, bonswa tout moun, bonswa Antoine. Bonswa Herbie. E m salye tout moun e m vrèman kontan e de èd w ap ba nou an la e m fèt parèt la e kounya m sot nan travay m pa gentan swiv zoom nan m fèt parèt la. Herbie, zoom nan ap record. Moun yo, èske nou wè zoom nan ap record toujou? L ap record? Èske nou wè l ap record toujou? Bon, m pa konnen non. Yeah, zoom nan ap record wi. L ap rekòde, l ap rekòde. Wi, l ap rekòde. Zoom nan ap record, tonton. Lè w fini, l ap voye l ban nou. W ap voye recording nan bay tout moun, Antoine. Baw! M pa konnen, m pa konnen. Coach, voye email nou, voye email nou, pran nimewo m WhatsApp mwen, voye email nou pou m voye l pou nou. Men, men, kite nimewo, kite nimewo, kite nimewo nou sou mesaj la, Mesye Antoine. Ah, ok, tann. Ah, ok, m pral ekri mesaj la. Ekri. Non, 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 moun nan k ap di Mesye Antoine an, tann mwen, m pral ba w lapawòl, kite Herbie pale, Herbie potko fin pale. Herbie, ou nan lè. Potko fin pale. Wi, mwen di w sa, kite nimewo a nan mesaj la, paske ou konnen gwoup la, mwen m vrèman enterese de gwoup la. Gwoup la ki pral fòme a la, mwen m vrèman enterese, mwen m vrèman, ane sa fò m bay tèt mwen, yon ase de tan pou m edike, pou m edike tèt mwen. Pou m edike tèt mwen. M ap met, ok, m byen kontan, m byen kontan. M ap met email mwen, m ap met nimewo telefòn nan. Ok. Alè de nimewo, alè de nimewo telefòn nou an mèt voye email ou ba ou, w ap voye, w ap voye. Wè, wè, telefòn nan sou WhatsApp. Telefòn nan sou WhatsApp osi, w ap ka voye. Ah, ben, ok. Dakò. Mèsi, Mesye Antoine. Non, pa gen pwoblèm, se mwen pou remèsye w. Dakò. E lòt moun nan, tann mwen, m ap ba w pale, wi, ban mwen, mwen, apre Herbie. Oh, Théo. Théo, mèt pale, Théo. Hey, poko, men, Antoine, m bezwen ban m vwa w ap ban m la a, ban m vwa lè w ap pale sou gwoup VIP a, m bezwen. Vwa sa m pa konprann li menm. Ban m fè m tande vwa a, ban m fè m tande vwa a. Monchè, ban m di w, vwa a toujou vini lè pou l vini. Sa vle di, kounye a si m, kounye a si m al fè sa, li ap sot, l ap lèd wi. Ou p ap ka, ou p ap ka jwi de vwa a vrèman. Bon, ok, ok, ok. Men n ap lage l, n ap lage l, n ap lage l. Ok, ok. Monchè, m apresye sa. Ou konnen, ou konnen nou nan, nou nan VIP a avèk tout. Wè, se sa, se sa, se sa. M byen renmen sa, m renmen sa, m apresye sa. Ou konprann? M ap tann ti kik pa m nan, wi. M poko lage adrès. Enben, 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 apa aplikasyon an m pral la, wi, pou m woule l. E pa konsa l pral tonbe, non. Sou aplikasyon m pral woule l, tonton. Men, men sèl sa m ap di nou, m gen, m gen 6 a 6, 5 a 6 medam ki nan, ki nan, ki nan Arriverse deja. Yo menm yo, yo, yo dofis. Paske, si nou, si nou gon, si, si nou, si nou gon sèks nou t ap bay Bondye, mwen se, se, se femèl m t ap bay Bondye sèks la. Paske fanm yo se yo ki, se yo ki manman nou, se yo k ap veye sou nou. M konprann, m konprann sa, m konprann sa. Pandan goumen pou kek la, n a jwenn kek. Mesye Antoine, pwoblèm la wi. Kanpay w ap mennen, kanpay w ap mennen, kanpay, Bondye pa fanm, ou p ap ka koze avè l. Ale. Ok. Ok, sa m ap mande a se, ki minimum cake pou m genyen pou m stake la? Oh, cake pa gen li menm, ou gen 0, 0 cake pou stake. Men sa, sa vle di ou mèt se yon cake ou ka gen toujou ou ka stake li, ou konprann? Li pa gen minimum. Men, la, mwen m son sa m toujou wè, lè mwen m gen cake, m gen cake on ti bagay nan PancakeSwap. Men m pa janm resevwa drop yo la. Kouman pou m fè resevwa drop y ap bay? Ah, non, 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 se pa airdrop, se pa kòmsi pou di se airdrop li ye, non, se stake ou stake, wi, sa vle di prete ou prete cake la, yo ba w, yo ba w kòb nan, wi. Wi, men m panse m gen yon de twa grenn stake nan Pancake, wi. Men m pa wè yo ban m anyen non mwen. Ou sur de sa, e fò, fò, fò. Ki moun ke, di m non non, di m non non, di m non non. Wi, wi, mwen te, wi, k ap pale a. Non, sa depan de èske fò gon moun pou ki ede w wè cake yo, si w stake yo vre yo la, paske cake pa janm, PancakeSwap pa janm bay pwoblèm sa, sa vle di ou ka pa konn kòman pou w al chèche yo, men m Bon, m tèlman gen, m tèlman stake, mwen gen, m te achte yon ti NFT nan Pancake. Bon, bagay bon, sa m ta di w, m panse yo la. Sa m ta di w yo la, depi w teste yo, yo la, e ke, m panse se yon akonpayman w bezwen pou kapab al chèche yo. Se yon akonpayman w bezwen. Ou konprann? Sa vle di ou bezwen yon coaching. Ou bezwen yon coaching. Men se sa, men se sa, paske, men se sa, fò gon moun pou ki kenbe men w. Non, e pa, m toujou, bagay mwen yo toujou ap dekonekte, fò m toujou ap, sitou m gon, e m pa renmen nan, e MetaMask, chak lè ou chanje telefòn oubyen Fò w reload li ankò. Fò w reload li ankò, se vre, se vre, se vre. Ti pwoblèm sa, se yon ti pwoblèm. Imedyatman ou rekonekte nan. Ou chanje aparèy, ou chanje aparèy, fò w reload li ankò. Bagay ou ta sipoze. Reload tout bagay ankò. Sa se yon ti pwoblèm li ye. Men sepandan. Gen anpil pwen men sepandan, men sepandan, men sepandan, men sepandan, pou mwen menm li yon avantaj. Ou konn sa k fè m di w li yon avantaj? Se paske, se paske a chak enstan, si aplikasyon an ka dekonekte pou tèt li, li vin yon sekirite pou ou. Ok. Paske si, m pa konn si nou avè m non moun yo. Si aplikasyon an ka dekonekte pou tèt li, apre ke i vin, i vin, yo, i, i, ou konnen bèy yo se plis entelijans atifisyèl yo, apre ke i vin detekte i pa gon user, user abityèl li pa sou li ankò, li detekte pou kò l, sa vle di sekirite pou ou jiskaske ou menm ou al achte yon lòt aparèy, si se telefòn ou ki pèdi, epi yo, dayè lè w ap fè l, yo toujou di w mete mo, 12 mo a nan kote ki secure. Ou konprann? De tout fason. Mwen gen tout 12 mo m yo, tout mo m yo, tout bagay. Wè, sa vle di se import pou import li ankò, epi tout bagay ap monte. Tout bagay ap monte. Donk, ou bezwen moun pou ki kenbe men w, epi tout bagay ap ok. Tout bagay ap ok. Mwen, m p ap ban nou manti, m gen Trust Wallet, m pa prèske itilize l paske m tande moun plenyen de li twòp, epi mwen menm se plis MetaMask m itilize, m trè byen avè l jiska mentnan sa va. Ban m gade lòt moun, ki lòt moun ankò ki vle pale? Antoine. Wi, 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 Kechler. Zanmi k te di konsa, ou te mande pou te mete enfòmasyon sou APCoin nan, pou ki l pa tou mete l sou chat la pou nou la, si l posib. Ah, ok, zanmi, ou pral gentan ale. Zanmi ki sou AppCoin nan, ki t ap pale de AppCoin nan, mete enfòmasyon sou chat la, moun yo ta tou pran yon fwa. Guy, m panse se Guy. Guy, Guy ou la? Ti Guy, m wè Ti Guy wi. Ti Guy? M wè Guy. Wè m kwè e Ti Guy. Ti Guy, ou la, ou ale? Oh, Ti Guy te fin pale. Mentnan, Antoine, èske ou gen yon timing pou aswè a? Paske ou konnen nou gen nou pou nou rankontre apre sa. Oh, ok, ok, ok. N ap pale apre Zoom nan. E ke... Èske ou gen yon timing pou Zoom nan? Wè, wè, nou te di se te 1 è tan oubyen 45 minit. Donk, de tout fason, si sa chofe, moun yo poko vle ale, men nou, m panse nou pale tout bagay, e nou pale anpil bagay. Kounye a. Kote a, baz? Kote m ni? Mesye Guy. Mesye Guy. Se pa Mesye Guy non, Mesye Antoine. Ah, Antoine, Antoine, m ap koute w wi. Se kiyès ki pale, ou mèt di non pou m tande. Se Rose. Oh, Rose, bonjour, ça va? Oui, ça va, bonjour, ou nan travay, wi? Ou nan travay, wi? Wi, m nan travay. Ou te di ou nan travay, ou t ap monte kanmenm. Yeah, m nan travay. Ou konnen ou genyen? Kòman? Ou konnen ou genyen nan tiraj la? Oh, mèsi. Ou gen, M tou milyonè? Non, non, pa vrèman, men ou genyen cake, ou genyen cake, ou genyen cake, e ou sipoze ta dwe gen bèy PancakeSwap e ke e MetaMask pou ke ou stake cake sa pou, paske mwen pral bay 20 cake e ke e moun yo ki, medam yo ki nan AIVS la, yo kalifye dofis pou yo gen yon cake. Ok, thank you. Yes. Antoine pou tout tan. Ah, poze, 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 poze. Esther, this is Esther. Wi, wi, wi. Esther chérie, kòman w ye mon amour? Merci beaucoup. E tout moun ki gen email, m ap mete email mwen, moun yo ki gen, moun yo ki, medam yo ki nan AIVS la, nou mèt voye adrès e MetaMask, Binance Smart Chain nou. Kounye a ou menm tou ou pral import kontra cake la sou MetaMask la, men se sou Binance Smart Chain nan, w ap chanje nan Binance Smart Chain pou import kontra cake la, dekwa pou lè m voye cake la pou ou, pou l ka monte. Si w santi w pa si de sa, si w santi w pa si de sa, ban m tou montre nou kòman pou nou fè sa la. Men m voye adrès cake mwen, m voye adrès mwen ba ou, tande pou cake la. Ou poko bon, ou poko bon, ou poko bon. Son vwa gason m tande, ou poko bon. Non, mwen m di w, wè, Antoine, moun k ap fè pwomosyon pou medam yo tout tan yo pa nan cake tou yo menm. Dakò wi la. Hein? Pase mwen, enjenyè Marcellus son vrè defansè medam yo. Li pa ka l ap fè pwomosyon pou medam yo epi l pa gen anyen nan men l. Men se pa medam a Yves yo. Wi. Non, enjenyè Marcellus, enjenyè Marcellus, li, w ap jwenn plis ke cake. Paske ou konnen se bon bagay ou ye, ou konprann? Enben bon, ok. Bon, m pe la, m pe la, m pe la. M ap kontinye fè pwomosyon. Yes, se sa, se sa, se sa. Baton, baton, chokola. Donk, rès moun ki nan AEVERSE yo, nou pral fè yon, e moun yo ki poko nan AEVERSE la, nou tout dakò pou nou abòne nan coaching nan. Nou pral nan tiraj la tou, wi. Paske se, m kwè se 5 medam gen nan AEVERSE e se 20 kek li ye. E pral gen, ban m wè konbyen moun ki gen la, pral gen le rès mesye yo ki nan AEVERSE la, m pral balanse aplikasyon an pou non yo soti. Apre sa, lòt moun ki monte nan Zoom nan, m pral fè menm jan pou yo. Nou tande? M pa konn si nou la. Avè w, Bòs Antoine, avè w, mèt. Ok, ok, aplikasyon an, ban m wè. Ok, men aplikasyon an la. Oh, e pa gen t ap woule. Hey! Men l woule, wi. M pa wè non. Emmanuel! Emmanuel tonbe. Bravo! M pa wè non. Èske nou tande bravo a? Emmanuel ki tonbe, wi. Nou wè, nou wè, nou wè. Nou wè, nou wè ekran an? Nou wè, nou wè. Emmanuel. Emmanuel te tonbe, kounye a la, li pral revire ankò. Tann mwen, ban m ekri non Emmanuel. Non, i gon kote nan aplikasyon m ap ka wè non tout moun ki. Apa m pa wè non, apa m pa wè non Monique la. Apa m pa wè non Hakim. Hakim. Non Hakim pa ladan? M pa wè non non plis. Tann, tann, aplikasyon gen dwa pa ka pran tout non yo. Pase, Oh, yo Kwadèboukè. Tann, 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 fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. Fon ti tann. Se moun, tande, se moun ki te pran coaching avè m deja. Se yo ki ladan. Se moun ki te pran, wè, moun ki te pran coaching avè m deja, se yo ki plis ladan. Sa vle di, si moun nan te pran, si moun nan Samson pa la, non. Samson pa la? Samson pa la, non. Samson pa la? Ah, ah. Samson pa la? Samson pa la, non. Tann, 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 Mackinson de fwa, ou mete Mackinson. Non, m gen de Mackinson ki pran coaching avè m. Tann mwen. Men m te pran coaching avè w lè, wi, Antoine, ou bliye? Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, m ap pral ajoute non Samson. Antoine, ou antrave, tonton. Non, non, m pa antrave, m pa antrave, Samson. M pa wè non m la. Non, non, Samson. E fon deplase, m pa konn sa k ap pale a. Apre Samson Théo. Antoine, m pa wè non m non. Mwen coaching non avè w. E ki moun, ki moun? Bon, se Théo. M gen, ban nou, medam yo m gen. Ou konn ban m ti, oh, ou konn ban m ti coaching nan. M konn. Tout medam yo Antoine, apre sa, nou fè bagay la vin enposib. Men nou vle fè bagay la enposib. Ok. Bondye fè m tande tout non Antoine konn bay coaching yo. Piga, piga, piga kont sèlman. Paske m gen yo, m gen yo sou, m gen yo sou, sou telefòn mwen. Antoine, avan m ba non m. Ki moun? Guy, Guy. E pa lòt Guy a non, on lòt Guy. Guy, Guy kisa? Oh, Guy Pierre, Guy, non. Ou te voye lyen an ban mwen, m t ap pale avè w yè. Non, ou poko la, ou poko la. Ou aprè la. Tout moun ap la, men premye moun yo se moun ki pran coaching avè m deja, se yo. Oh, nou te ban m coaching mèt la. Depi se pa met non m. Ok, pa gen pwoblèm. Non, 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 non. Gen moun yo ki pran coaching avè m nan, m konnen yo, yo anndan. Depi se pa met non m, mesye. Yo anndan AIVERSE. Paske m oblije fè mute all, paske lè m fin fè tiraj la, ma bay, paske E bagay la gon ti jan. E bagay. Ok, m ap fè tiraj la, lè m fini, m a retire mute la. Ok. E m jwenn premye ganyan ki se Emmanuel. Kounye a m pral woule l. M te ajoute Samson. M te ajoute Samson ki pa te la. E m retire Emmanuel, men Samson la. Kounye a n ap woule l. Non, RB poko ladan, RB se aprè. E Je clique, ok, ok. Li woule. Li woule, nou pral wè pwochen moun nan. Oh, bon bagay! Keshlè m te vle menm. Bravo, Keshlè, bravo. Keshlè. M pa di anyen, m konn yon pakèt kek deja, mwen mete non. M pa di anyen. Keshlè, Keshlè, Keshlè tonbe. Keshlè. Keshlè tonbe. Ok. Kounye a la m ap retire non. Èske on fè on remove sa, pa vre? Si je fais remove le nom pas, le nom pas. Ok. On va faire, on va retirer Keshlè paske li tonbe deja. Kounye a, wè, chak fwa, wè, chak fwa yon moun soti, rès moun yo gen plis chans. Paske nou deja retire 5 ladan, reste 15. Mwen mete non m nan plas la. Non, Reynald pa la. Non, Reynald, Reynald, Reynald poko pran kote nan men Reynald. Poko wè non m non, poko wè non m ladan. Non pral ladan se nan dezyèm round nan paske nan dezyèm tiraj la, paske dezyèm tiraj la se lòt moun ki poko nan, ki poko nan, ki poko nan gwoup WhatsApp ke m te fè a, gwoup WhatsApp moun ki pran coaching avè m. Men sepandan jodi a yo tou in paske tout moun di yo pral, y ap in, tout moun di yo deja in nan Ayiverse. Ou konprann? M te byen kalkile bagay yo, ti mesye. Kal bagay yo byen kalkile. Ok, nou pral lanse. Reste yon moun. 1, 2, 3. Tiraj la fini? 1, 2, 3, 4. Reste yon sèl moun. E, reste yon sèl moun. E... Oh, e mwen, kote la? Nou pral wè sa, nou pral wè sa tonton. Mesye o, mesye o. Jimmy tonbe wi. Mesye o. Jimmy wi. Genlè Jimmy gentan ale. Non m la. Jimmy, ou dezòd wi Jimmy. Mesye o. Jimmy, ou dezòd wi. E non m wè n ap mete a. Jimmy se dezòd ou di. Jimmy se dezòd ou di. Jimmy, sa w ap fè, w ap voye email ou, w ap voye. Coach Antoine, èske w ap pataje recording nan avèk nou? Ah, bon, wi, recording nan, bon, recording nan, e tout moun de, e monte sou Hiverse, vin fè manm, vin manm Hiverse, kòm nou tout di n ap manm Hiverse, epi apre n ap jwenn recording nan, e nou tout di nou pral manm, e ke, e n ap kontakte m, epi pou nou vin manm, epi n ap jwenn Zoom nan. N ap jwenn Zoom nan. E, donk, tiraj la fini, se Jimmy ki dènye ganyan. Donk, tout lòt moun yo, tout lòt moun yo, nou pa pèdan paske nou pral fè pati de Hiverse Coaching de tanzantan, epi n ap rete an kontak, epi n ap pataje, n ap echanje, w ap aprann, w ap aprann, epi w ap vin konfyan tou paske mwen menm, lè mache a down tou, se yon opòtinite li ye. Nou remèsye tout moun ki te patisipe ansanm avèk nou, m pa konnen, mwen m bat bravo pou nou. Bravo pou nou, m pa konnen si n ap bat bravo pou tèt nou. Ok. Mèsi coach pou ti tan ou pase avèk nou an la. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Se mwen pou remèsye nou. Nou bat bravo pou ou tou. Oh wi, nou bat bravo pou ou tou. Mèsi. Mèsi, mèsi, mèsi anpil. Bòn sware. Bravo Antoine, bravo Hiverse. Bye, epi moman trè benefik. Mèsi bokou. Mèsi anpil, mèsi. Kòm nou te pwomèt ou, Hiverse se yon mega pwojè kote nou aprann ou kisa k Metaverse, kisa ki Web 3.0, blockchain, kriptomonè, NFT, stock market, trading. Donk, si w ta renmen envèsti nan chak kategori sa yo, si w ta renmen konnen kijan pou fè lajan, pa ezite kontakte nou. Lyen Patreon nou an deskripsyon anba videyo a. Si w ta renmen antre an kontak avèk nou, w ap jwenn email Ayiverse an deskripsyon anba videyo a. E si w ta renmen pran coaching ansanm avèk yon pèsonèl nan Ayiverse, w ap jwenn lyen Ayiverse Coaching an deskripsyon anba videyo a. E sa ki pi fasil, ou kapab kite yon kòmantè epi kite email ou, nou menm n ap kontakte ou. Pa ezite. abòne, like e pataje videyo a. Nou t ap trè byen kontan.